vini. E jan gason pa serye, kounye a kèk fanm ye nan Kòlmad la, ki fè l pa janm vini. Li soti la depi kilè, depi bò 2 zè, men l 3 zè l pa janm parèt. A, fè m ta deplase pou m te ka wè kisa l ye. Non, m ap rete tann li la lè l vini, pou m konnen kisa y ap rete fè toujou nan Kòlmad ou an. Bonswa. Bonswa madam, kòman ou ye? Mwen anfòm gras a Dye, trè byen. E ou menm? Sa k pase w la jodi a ou vin di m bonswa la? M konnen ou pa t rekonèt mwen. Sa ka rive m pa t rekonèt ou, men sa ka ye, ou salye, salitasyon fèt pou tout moun. Ou ka di bonswa madam. Paske. Bonswa cheri. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Anfòm wi. Ou pa chita? M ap chita wi. Ou pa chita wi. Ok. E kòman w antre konsa san ou pa frape se gade m gade m antre? Men non cheri. E m avè w se marye nou marye. Malgre gen ti difikilte antre relasyon nou. E ke kay ou se kay pa m, m antre san frape. M pa rete kwè sa se yon pwoblèm li ye. Li yon pwoblèm paske mwen menm avè w nou pa ansanm ankò. W ap vini, w ap frape, ou pa konn kòman m te an kòman m pa t ye. Premyèman, e pa ou k peye kay sa. Ou pa konnen moun ki peye l lan, èske l va la? Ou pa ka antre lakay mwen konsa. Men non cheri, mwen menm moun nan li vini, li vin nan relasyon m avè w, fòk li konnen mèt relasyon an se mwen menm, mwen menm m antre lè m vle paske, an m poze w yon kesyon mon cheri, ki pwoblèm ki vle w ki pèmèt ou vle kraze relasyon an, èske se pou lajan? Ban m di w byen, depi menm jou m te wè w la, m te renmen w. Depi menm lè w te asèpte kanpe m sou wout mwen, m te renmen w. Depi menm lè w te chwazi mete bag nan dwèt mwen, m te asèpte fè vi m avè w. Men ou menm, ou gen yon bagay nan ou menm. M mèt ap pale avè w, ou pa janm pote m atansyon. Ou pa janm gen tan pou w kapab tande m. Ou toujou pran yon otorite, se pa w ki pi bon. Ou pa janm ban m yon chans pou m pataje ide avè w. Lajan pa ka fè yon relasyon fonksyone byen. Lajan pa premye plas nan yon relasyon. Nan yon relasyon se tèt ansanm, se dyalòg, se lè ke nou ap pataje ide ansanm. Se lè sa relasyon an ap byen mache. Se lè ke m pale ou konprann mwen, ou pale m konprann ou. Li pa gen ni pi wo ni pi ba nan yon relasyon nou tou lè 2 a nou se menm bagay. Mwen ka pale w ou konprann, ou ka pale m m konprann. M la pou ou, konsa ou menm tou ou dwe la pou mwen. Men ou pa konn pote m atansyon nan anyen, m pa chwazi rete nan yon relasyon konsa. Ok cheri, m ap poze w yon kesyon, èske si m obeyi ak tout sa ou di m, èske m pran desizyon m pou m reprann plas mwen kòmsadwa, ki pou m gen tan pou ou, pou nou pataje lanmou nou, epi m pou m ba ou kòb, èske w ap asèpte sa an mwen menm? Paske m vini la, mwen m vini an gran jan, cheri. Pa bliye, pa gen moun ki pa fè erè, gen erè ki pa ka defèt. Ou gentan brize kè m, ou gentan fini avè m. Pou mwen menm avè w ta rekòmanse ankò, p ap janm gen yon konfyans. Tanke pou m ap viv avè w an ipokrit, prefere ke m pa asèpte w nan vi m. Non cheri, fè m konfyans. M te avè w, ou pa t konn ban m, ou pa t konn ban mwen kòb. M pa t avè w pou kòb. Men nan yon relasyon kòb, kòb la fè yon pati, jwe yon wòl ki trè enpòtan paske san lajan, nou pa ka peye kay, nou pa ka manje, nou pa ka abiye timoun yo, nou pa ka fè anpil bagay san lajan. Men dyalòg la te enpòtan. Tèt ansanm nan, li te enpòtan tou. Lè nou chita ansanm n ap pataje dè zide, li te trè enpòtan. Men ou te plis pran m kòm yon esklav. Mwen te marye avè w, san Kris te rann mwen lib deja, M pa santi m ka viv nan yon vi de esklavarite ansanm avè w. Ebyen ok cheri, mwen menm m pran desizyon m kounye a la pou m viv avè w, pou n pataje ide, pou n fè tout sa ki nesesè, peye kay, pou nou viv yon vi ere, n ap chanje lavi tou. Ok? Depi w deside, epi koulye a la m ap vide lajan sou ou cheri. Men, m pa bezwen retounen avè w pou w kapab konprann poukisa m genyen, m gen timoun avè w. M marye avè w, se pa mwen ki pou pran swen timoun yo pou ou. Se pa mwen menm ki pou ap peye kay pitit ou ap dòmi. Si kay la ap lwe 1000 goud pandan m dòmi ladan li, ou gen dwa chwazi bay 500 pou pitit ou yo, mwen menm lòt 500 an ke m ap mete l pou tèt pa m. Non cheri, pa asèpte sa, mwen menm m deside pou m peye kay. W ap peye kay pou pitit ou, men se pa pou ou avèk. M dakò m ap peye kay pou pitit mwen. M dakò m ap peye kay pou pitit mwen, yon sèl bagay, ou sot poze m kesyon lè m antre la, m pa bezwen bagay sa repete ankò. M ap peye kay. M ap peye kay la pou ou dòmi ak pitit ou, men fò m ka vin wè pitit mwen kòmsadwa lè m deside lè m vle. W ap vini la avèk onè, respè. Ou p ap antre voup lè w vle paske mwen pa avè w e m p ap janm avè w. Cheri pa fè sa. Chak fwa w di sa se kòmsi ou vann de kè m, ou fann kè m an de. Epi sa pèmèt mwen yon sikatris ki p ap janm efase nan lavi m. Sa yo fè m nan pi mal. Paske maryaj ou wè la se pi gwo, se pi gwo angajman ki genyen. E se pi gwo malediksyon, se pi gwo vye kondanasyon. M regrèt m te marye avè w. Pa di sa, cheri, sa. Enfiniman m regrèt m te marye avè w. Pa di sa konsa. Ou trete m mal. M pa trete w mal, cheri. M toujou nan lespri m, m toujou renmen w. Ou lonmen non m a twòp moun, poukisa lè ke nou gen yon pwoblèm, ou pa chita pale avè m pito? Okipe moun k ap mete nan relasyon nou. Se relasyon yo bezwen kraze. Gen bagay ki pase nou se nou menm avè w. Ou konnen kijan moun yo te wè m deyò a. Ou konnen kòman yo te wè m. Se lè ke nou t ap ansanm nou pa te mande moun èske nou ka renmen. Nou te fè afè nou. Lè m fè w erè tou, fòk ou gen kran pou w vin kote m pou di cheri, men sa ke ou fè m, m pa renmen w fè m ni, si w kontinye fè m ni, so ke n ap kite. Men ou pa ka tonbe mache pale sou mwen, w pale, w pale, men w pa janm rele m pou w kapab di m men erè m fè, men sa m fè, men sa ke m pa fè w, men sa ke ou pa kontan m fè w. Paske, dènye jou, m te rankontre w ansanm avèk zanmi w lan. M te di w pa te rekonèt mwen. Kòman, pou ki fason jodi a ou oblije vin salye m di ou rekonèt mwen? Èske ou rekonèt mwen? Se pa paske m rekonèt ou, men salitasyon fèt pou tout moun, se yon premye enditasyon. Mwen ka di w bonswa, bonswa fèt pou tout moun, men se pa paske m rekonèt ou. Yon moun ou rekonèt, se lè w dòmi ou leve a moun nan ou rekonèt li la. Men avèk, menm yon ti bebe, lè yon ti bebe fèt, la ti bebe a m ka rekonèt li, mwen dòmi, mwen leve l, men ou menm m pa rekonèt ou. Nan lari kwaze w. Ou pa te rekonèt mwen menm non, li te jis reponn mwen lè m te di w bonswa. Epi, pa gen pwoblèm, kòm ou salye m, m ap reponn. Men, m ta renmen konnen, chak jou ou jwenn mwen la, èske w ap toujou salye m, epi lè w ap reponn, èske w ap toujou salye m. Epi tou, mwen ta renmen konn non w, paske m kwaze avè w plizyè fwa, m pa konn kòman w rele. Evre, mwen menm se Beatrice, ou deja konnen Beatrice. Ah, mwen menm se Tami. Enben, anchante. Enben, nou zanmi. Non, nou poko zanmi. Paske m rekonèt ou nan lari a. Se lè m zanmi, se lè m al lakay ou, men m al lakay mwen, m konn vi prive ou, konn vi prive nou, lè sa n ap zanmi. E sa Tama, m ale wi. Anchante, enben, anchante Tamara, m ale. Enben ok, pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. Dakò, m ale. Bagay ki gen nan. Ou desann valè m. Yon bagay ki gen nan vwazinaj. Vwazinaj toujou mete zòrèy alekout. Trè peti. Ou konn pale twò fò avè m tou se sa k fè sa. Trè peti bri. Ou tounen fanm lè w ap pale avè m. Yo tounen yon kasèt pou yo anrejistre. Se jis pou yo kapab al lage nan lari lè sa. Kounye a la ou menm w ap di se mwen menm ki di e poutan yon moun ki tande deyò a epi l pran lari, sa vle di koulye a se mwen ki pote. Bonswa madam. Bonswa cheri. Se ou menm? Mwen byen. vini la genlè m wè w pral soti. Soti m ta pral soti wi, di m nan. Ou vin poudre m, kòm yon valiz nan men w. Ou vin poudre m pou malfektè w ye. Ou twò piti wi, epi ekate w de mwen kon ti bag. Non ti cheri, m pa vin poudre w. Antoulèka, mwen vin pale ansanm avèk ou. M ap koute w wi, kòm. Pa, eskiz mwen vin mande w pou sa k te pase m premye jou a. M pa mande w monchè, ou pa ka mande m eskiz, jis m konnen nou menm Ayisyen nou pa konn gen tèt ansanm. Lè nou vin mande eskiz, se antre nan kòt anba vant moun pou nou ka touye moun nan. Non cheri, konnen se Ayisyen k Ayisyèn nou ye, ou konnen, si yon bagay te fin pase nou, m ka jis vin mande w padon pou sa k te pase m lan. Ou jwenn kèk moun de ap pale avè w paske nou pa nan peyi nou. Nou paske nou pa nan peyi nou, nou pa ka viv chen manje chen, fèk nou ka met tèt nou ansanm pou nou ka. Kiyès ki di w bò ide sa? Kounye a w reflechi. Konnen, si w tonbe la, kounye a, mwen menm ki ka leve, ou menm ki ka leve pou n ap viv chen manje chen, Mwen m t ap toujou leve w, m pa gen anyen avè w, men sèlman nou ka pale, men nou pa zanmi. Men eskize m pou sa k te pase la, nou ka mande padon. Monchè, pa anyen bebe, ok, m pa gen pwoblèm, nou zanmi, nou pale, m ka wè w, nou di, nou gen bèl salitasyon, nou pale, men pa vle di zanmi pou sa, paske nou menm Ayisyen lè nou pran pòz nou zanmi moun, lè nou vini m pa konn sa k anba do nou, se poudre nou poudre. Antoulèka cheri, m swete nou pa ka janm remèt mwen ankò. Paske nan kote m ye la, depi wè m nan moun te gentan fè m yon bagay m fin siye sa m fin fini ansanm avè w. Mwen menm m pa konn moun Ayisyen ki gen rankin, nou gen ògèy, di li tès lestomak nou k ap touye nou. Mwen menm m pa gen anyen avè w. Mwen konn envite fanmi mwen ankò. Tout anfòm gras a Dye. M pa fè w antre non paske sòti m t ap sòti. Anfòm se sòti t ap sòti. Enben nou ka fè wout la, nou pale paske yè. Non mwen se mwen sòti e isit mwen prale, m pa konn sa w ap fè. Mwen p ap fè isit. Nou ka kòrèk lè nou rive nan se pa monchè wa salye timoun yo non. Anben. Antoulèka lè nou wè nou pa gen anyen tande n ap salye, n ap pale. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m ale. Anhan. Anhan, li panse m vin mande l padon vre? An, ou dakò ou zanmi m ou di w pa t gen ansanm avè m, mwen ou konnen w gen ansanm avè m. Ou nou konnen w pa gen, enben file m t ap file w. M ap aji avè w zanmi. Lètrejou ou kenbe m ou souke m byen souke, ou bat mwen, ou souke m byen souke. Kounye a ou vin di konsa w pa t gen ansanm avè m, m ap kwaze avè w. Fanmi, lè m kwaze avè w, ou konnen m zanmi w mwen. Woule anba w, m ap woule anba w. Ata m pete fyèl ou. Paske w te di m ou pa t zanmi m. Kounye a w vin di w pa t gen avè m, m ap kwaze avè w zanmi. Nan lari a. M p ap rekòmanse avè w, m p ap mache avè w. Ebyen kot, ebyen ok dakò cheri, men kòb m pote pou ou pou peye kay pou pitit mwen, pou bay pitit manje. M pa sou kòb, m pa sou kòb. Non cheri, konsa, pran non, m pa ba w kòb la pou ou non, m ba w kòb la pou okipe pitit mwen, peye kay pou pitit mwen. Ok. Pa panse ke se pou mwen non, ou konn Dakò cheri, m pa di sa cheri, m pa di sa cheri. Ou pa gen priyorite sou mwen, ou mèt te wè m ak nenpòt moun non, ou pa gen priyorite sou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi ale, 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 Ok, mèsi m ale, babay. M pa bezwen moun lakay m. Epi pito vini lakay m lè w vle. Dakò, dakò. Bye. Mesye a fin pale lakay mwen, fin antre lakay mwen, jan l vle lè l fè l plezi. M pa konnen si lè moun te marye ak ou se esklav ou te ye. Li pa t anyen non, se segou la m pa konn kote nan kò m ki te mèt ou te kapab vin antre anndan kay mwen. M pa menm konnen si w pa mete kout pou mwen menm. Ay! Ban m ranje tèt mwen. Jezi ladan m pa menm pa krent. Danje! Se avè w m ap pale. M vle pou w ede m. Ban m pasay pou m pase. M wè chak kou bay la ka sè Fabyèn. Ti pitit sè Nachka, yo rele Nachka. Se ou menm pote la. M ap bouche nanm li nan boutèy la la. M wè chak kou mwen la ka sè Fabyèl. Li ban m, li anpeche m pa la sè Fabyèl. Li anpeche m sa m ap fè. E m tande y ap di o se levanjil li ye, de te jou m ay ka sè Fabyèl. M ap pale, li vin rantre. Mwen Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. La justice est notre amie, la foi notre bouclier. C'est la parole infaillible du Dieu sauveur des humains. C'est la parole infaillible du Dieu sauveur des humains. Aïe, après la lutte suprême, la couronne nous attend. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Aïe, travaillons et luttons, travaillons et luttons, toujours prêts, te priant, bientôt le Maître va venir. Travaillons et travaillons et luttons, toujours prêts, te priant, bientôt le Maître va venir. Bientôt le Maître va venir. Papa, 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 atake moun ki pa vle wè m yo. Goumen a dyab k ap fè m lagè yo. Papa, papa, papa. E m tande y ap di w se levanjil li ye, de te jou may kase fane l. M ap pale, li vin rantre. Mwen toka tèt li. M te di m ap bay yon kalòt, li te di m pa ka ba li. Boutèy sa, nou ede m, m ap bouche nanm li, nanm li se nanm li m ap bouche nan boutèy sa, nou ede m. Ban m pasay pou m aji ansanm avè l. Se bouche pou m bouche, wè, m ap konnen si m p ap aji ansanm avè l. M wè chak kou m tèlman aji pou manman l, manman l pa ka pran. Manman l pa ka pran ditou ditou. M tande levanjil li ye. Fwa sa li pa ka jwenn manman l, lè m al fini ap vole, li pa jwenn poul, li pran pay. Sa l jwenn m ap pran. M ap kache avè w Nachka. La, m ap wè si w p ap, m ap wè si m p ap jwenn bouton semèn sa. M tande w ap di m ap leve anlè, m ap wè nanm nou. Ede m, ede m nan boutèy la. Kòd sa se pou ou. Chak priye w priye, se pou kout kòd la, kout kòd sa, se ladan m ap mare w, se ladan m ap jouke w. M konnen boutèy la nou ban m pasay, men kòd sa, se ladan m ap mare w. Dife pou ou nan vant ou, dife pou ou nan tèt ou. Sentespri, ban m pase, m tande nou gen Sentespri, m ap wè si pa m lan pa pi fò pase w. Maji pa m lan pi fò pase sa w ap fè a. Jodi a la, nou, de, ban m pase, nou ban m pasay. Dife pou ou, nou ban m pase, nou ale jwenn, jwenn li pou mwen. Papa, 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 atake mechan ki pa vle wè m yo. Goumen a demon k ap fè m lagè yo. Glwa Fils, glwa Sentespri de Dye, Papa nou ki nan syèl la. Seyè, m di w mèsi dèske m te dòmi, m te leve. Mèsi Seyè pou mitan jounen sa w ban m lan, Seyè. Mèsi pou mwen, pou manman m, pou papa m, pou frè m, pou sè m, pou matant mwen, Seyè. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, Seyè. Mèsi pou lavi ke w ban mwen, Seyè. Mèsi ke diran jounen an m pa tande okenn malè, ke nou pa aksidante, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, Seyè. Mèsi, Seyè, pou tout sa w fè pou nou, Seyè. Mèsi, Seyè. M pa konn kijan pou m ta di w mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè, Seyè. Mèsi. Nan lè sa a, Papa, Dye Toupwisan ki nan syèl la, mwen desann byen ba devan mwen koubi, Seyè. M ap mande w padon pou tout peche mwen yo, Seyè. M ap mande w pou tout sa m fè ki pa bon devan w diran jounen an, Seyè. Lè maten, lè m te leve a, Seyè, m mande w padon pou mwen, pou matant mwen, pou frè m nan. Men, m mande w padon, Seyè. M mande w padon, Letènèl. M mande w padon, Seyè. M mande w padon. M mande w padon, Seyè, pou tout sa w fè mwen yo. Nan lè sa, nan lè midi sa, Seyè, antre nan tout manje, nan tout wanga y ap fè. Gate yo, Seyè. Tout moun ki pa vle wè m yo, ki pa vle wè matant mwen yo, antre, gate yo, gate yo, gate yo. Gate yo o non de Jezi, gate yo. Dife nan kan ènmi an, dife nan kan ènmi an, dife nan kan ènmi an. Tonbe dyab, tonbe dyab, tonbe dyab. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Fèt nan latè Kè li te dou e pawòl li emab. A, se te li mouri pou yon koupab. Bonswa sè Fabie. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm e ou menm? M byen alò. A solèy cho sa yo priye madam? Wi cheri, fò m priye w konnen se sèvitè Bondye m ye. Pa gen lè pou priye, pa gen lè pou pa priye. Li menm, wi, nan tout solèy cho sa pou Jezi, Jezi pa ka fini. Kilè Jezi ap fini pou nou? M pa konnen. Lè w pa panse Jezi ka panse sou ou. E ti lapès ou a, jodi a, l pa la. M konnen si l te la, m pa t ap ka pale avè w. Madanm pitit mwen ap trete lapès konsa. Wi, se ti lapès li ye. Paske l toujou anpeche m pale avè w. Wi, ok chè m. Pa gen pwoblèm non, li la. Li va vini gras a Dye, li trè byen. Ou konnen se priye n ap priye. Tout bagay anfòm. Kote fi a soti mezanmi? Gade jan moun pa mal pou nan kontak moun. Kounya la fi a soti kote l soti l vin.